Misye di konsa, Bondye te pwomèt legliz la sa. Pale! Se jodi a menm, onksyon dèzanfan rive legliz la. Pale! Jou sa te ekri pou l fèt jodi a. Pale! Moun pa enkyete w pou sa k ap pase la. Pale! Se jodi a menm legliz la antre nan dimansyon sinatirèl la. Timoun yo ap pi terib ke granmoun yo. Timoun yo ap pi terib ke granmoun yo. E moun pral sezi sa k pral pase a. Jodi a menm, gon lòt Pannkòt ki frape legliz la. Majisyen pran nan cho. Manbo pran nan cho. Malfektè dezabiye. Lanmò p ap frape legliz la lè l vle ankò. Ainsi parle l'Éternel. Bondye pran nòt. Bondye ekri. Bondye temwen. Bondye la. Bondye gade nou. Li ekri nou. Eh, li ekri non nou. Au nom de Jésus. Ibalama, se Bondye ki kòmanse legliz la. Legliz la vin yon referans nan onksyon pwofetik. Moun pa ka antre isi a pou vin jwe ankò. Dife nan tout pòt legliz la. Bondye pran kontwòl legliz la. Tout pastè legliz la pran men nou. Se Bondye k ap dirije legliz la. Li pale a moun li vle. Li fè sa l vle a moun. Se li k konn moun. Se li k chwazi moun. Oh, oh. Koze sa tèlman gwo, li di, l ap fè moun ki konn li sezi, sa l pral fè a moun ki pa konn li yo.